poze nan vil la, se ap ede la. Sa ye men, w ap frape moun men. W ap frape. Yo men maten ou pa konnen men nou kwaze yon pwoblèm nan lari a la men. Sa l ye la, ki pwoblèm? Nou kwaze ak 2 Ayisyen k ap dòmi nan lari men nou fenk sot Ayiti men. Dòmi nan lari? 2 Ayisyen men, nèg yo di yon kouzen yo k mete yo deyò men. Fout! Fredi sa men! Yon kouzen k mete yo deyò men. Ay mechanste. Pwoblèm, pwoblèm men. Men nan kalte fredi sa fò yon nèg ou gen kouzen w pou mete l deyò nan kalte fredi sa se yon bagay mechanste wi. Ay bagay mechanste li ye. Nèg yo pran tou men, nèg yo di bagay ki pa bon nan son. Depi nou bonbon nan men manje bonbon epi voye bwa sou nèg yo ankò. Sa yo pa dwe fè sa, ou fè sa nèg yo. Pa dwe fè sa. Men sa k pase ak yo met nèg yo deyò a men nèg yo fenk vini nèg yo di m y al gade blan men yo pran lari y al gad blan sou plas men. Nèg yo ta gad blan yo a rezèv. A rezèv monchè pou w fèk vini pou w al gad blan monchè. E de dèskan moun nèg yo ap met soulye a. Bout pantalon a soulye. A soulye, agrikòl. Agrikòl li ye. Sa ou konnen sa e mechanste tou moun ki fè sa tou. Mechanste. Wi mechanste ki mete nèg yo deyò a. Nan kalte fredi sa fredi Brezil pa dous. Sa fè sa fè mal wi. Sèl sa m regrèt m pat dwe voye pou bonbon sou nèg yo non. Ou pat sipoze fè sa wi. Ou pat sipoze fè sa non. Sa ou bay mechanste li ye. Nèg yo ap dòmi nan kay pou m fredi. Nan gran maten wi menn. Aprè sa sa w fè pou nèg yo menm? M pa fè anyen menn, m ale menn. M fin manje bonbon m voye pou bonbon sou nèg yo. M lage pye m. M lage pye m. Bay mechan w pa ka fè anyen. Si kouzen, si pwòp kouzen nèg yo met nèg yo deyò. M pa ka fè anyen pou nèg yo. E ou konn Brezil tou, se pa tout madanm nèg k ap dakò vin konn nèg anndan kay. Ou konn madanm mwen p ap dakò m met nèg anndan. Gen dwa se demen madanm ou pa dakò. Madanm mwen p ap dakò. M oblije ale menm. Eben, pa gen pwoblèm non. Men mò t ap pase la menm, m te tou rele w menm. Anben ok baz. N ap kwaze ankò. Eben pa gen cho non kolòn. Respè. Sa tris wi anpil. Yon moun lakay kalte fredi sa, yon fredi Brezil pa dous. Ou mete 2 nèg deyò nan yon kalte fredi sa pa dous non sa yon gwo krim li ye wi. Sa pa sa sa pa sa pa dous sa pa dous menm. Mwen menm menm si m kontre avèk nèg a moun sa ki met nèg yo deyò a mwen mwen menm m konn kisa m tap fè avèk nèg la wi. Sa pa dous sa e krim li ye. Sa pa dous an ann ale. Mèsi, mèsi. Tudo bom para você experimentar. Mèsi. Tá. Eu vou ver uma margarina lá também, para você passar no pão, peraí. Tá. Mèsi. Sa l di la? M pa konnen non. M pale pòtigè mwen menm. Pòtigè pale la? Mwen di l mèsi mwen. Bon se laten l pale. Sa l ba nou la? Mwen vle di, obrigad? Tout bagay. Brigad? Brigad. Kòman brigad la? Mèsi yo di, m tande, mwen menm konsa m tande kouzen. Brigad li di w di mèsi. Kouzen m te di m konsa lè w di moun mèsi. Brigad. Obrigad. Obrigad. Brigad. E brigad mwen te di wi. M pa konnen. Èske se yon brigadye oubyen brigadyèn? Ebyen, sa n ap fè sa la? E? M pa konprann mo a. Li pa ka di m brigad. Ah, sa n ap fè sa? Pou n manje non. Se, sa, ou wè sa li ba nou, pa menm nouvèl menm. M pa menm konprann sa l ap di a non menm. Se poze fò n chita la wi. E, li di la, li pa konn lòt bagay li t ap ba nou ankò? M pa konnen ni m tande pòtigè. Merd! Mwen ta, mwen te konn ap fè travay li wi. M ta di w sa monchè, mwen te konn ap fè travay li. M bon ti dlo wi nan dlo a. Pa foure l nan bouch ou non Titine, pa foure l nan bouch ou, ou poko bwose. Ou pa bwose non. Se. Ok. Ou konprann tout bagay. Mwen fè ti lage kò a, lè fin arive. Ou konprann? Lè fin arive, fè ti lage kò a. Dlo la e. Mwen ta pase pou bon bagay sa men nan la. Mwen kòmanse bon la. E mwen nou gen kay. Yon nouvèl de kouzen w te di m ki gen pou antre isi a, nèg yo te antre a? Nèg yo antre, depi avanse nèg yo antre la, m kite pou moman la, m kite nèg yo lakay la la, nèg yo kouche anba, anba, ou konnen fredi a. Ah, fredi a move vre, Ayiti l fè cho, men isi e fredi l ye. Men gad misye. Ti Papi te gen 2 kouzen l t ap antre isi a men m mande misye pou kouzen yo, misye di m kouzen yo lakay li a men. Epi jou a soti, misye kwaze ak 2 nèg nan lari. Li pa wè kouzen misye yo non, misye met deyò epi misye ap pran pòz visye l. Li di nèg yo lakay li a men. Men fò n chache konnen si se kouzen misye yo misye met deyò. Madan, madan. Madanm nan kay la, wi madanm. Sè pa m nan. Kòman w ye la? Mwen byen cheri, ou menm? M pa wè w menm. Kòman w ye? Anfòm wi. Kò a pa bon, ou byen? Wi, m pa pi mal non. Chita non. Konnen vye grip lafyèl k ap touye moun nan peyi a. Wi, pitit mwen te vin wè m la avan yè, lè m mande pou li di m kò w pa bon. Wi, ti gason an te vini, wi, li te di m e lakay pou l prale. Wi, m te di li mèt ale. M te wè l sè pa m. Lè m di w sa vle di ti gason an pa bon. Atout m malad. Menm yon te l pa bouyi pou mwen. Anyen ti gason an pa fè. M malad se mwen k pou fè tout bagay nan kay la. Ti gason pa bon ditou non. Mwen m rele dèyè l sè m. Sè m lè m rele dèyè l mwen di l mwen menm menm gen Tony la. M di l se Tony tout mwen fè travay. Li di m li menm se jènjan li ye sa fè jènjan l ap regle. M di non ou poko la pou jènjan. M di w gen pou jènjan wi. M di se pou ede manman w. M di men kounye a men sè m malad. Se paske w pa ede sè m fè travay. M di malgre l malad se li k ap fè travay. M di fò w ede l. Li di m non e wòl e afè jènjan m ap regle kounye a. Wi, afè jènjan l ap regle. M di epitou mwen menm menm gen Tony la se yon moun mwen bezwen pou ede m a Tony tèlman ti pitit lan ede m travay. Li menm pa vle fè anyen. Li di m non se jènjan l ap regle. M di fò w ede manman w. M di si w te renmen manman w ou t ap ede manman w. Li di m ou pa bon. M byen kontan wè w wi sè byeneme m nan. Pase m te mande pou ou cheri sa te byen fè m mal. Wi, kounye a pandan m leve tèt mwen la m di ban m fè yon rive wè w. Wi dimanch lan m te wè l m te byen kontan epi al di m ou pa bon m di l se ede w pa ede manman w fè manman w ap ede malad la. Wi m fatige twòp ti gason pa itil mwen anyen m pa konn sa m dwe fè e m poko jwenn yon moun pou travay. Mwen menm tou konsa yon moun ap mennen yon moun pou mwen bon m poko jwenn moun nan. Wi. Pase fò el ede Tony pou mwen pase Tony m pa kache di w tout ti travay se Tony k fè pou mwen fè manje lave veso. Menm nan Mercado Tony ale pou mwen. Wi mwen ou gen anpil chans pa nan ba ou. Wi mwen di l sa, m di l kouzen w ye, m di w mwen menm, m di w Tony ye kouzen w li ye, li pwoteje m, mwen pwoteje manman w tou. Lè l di m ou malad, li di se paske w pa pwoteje manman w, se sa ke manman w ap plede malad la. M di w mwen menm, Bondye fè m toujou an sante paske Tony ede m, m di sa ke m bezwen yon moun pou ede Tony, pou m ka soulaje Tony paske m fè l fè twòp travay, m di non mwen fò w ede manman w, e jèn jan l ap regle. Pa gen pwoblèm non madanm. M pa twò, m te pase wè w, m pa rete non. Ok sè pa m nan, men bon, nou pa gen pwoblèm non sè mwen. N ap priye Bondye pou nou jwenn moun nan pou travay la. Wi, n ap priye Bondye sou sa. Mwen m di tou pou mwen menm, m pa bon menm, ti pitit la pa itil mwen anyen. Amen ok sè pa m nan. Amen ok sè m nan. E si w pi jèn jan rete, pa gen pwoblèm non. Amen ok. Amen ok sè m nan, m pa kondi non, ou menm tou sè pa m. Pa gen pwoblèm non. Ok, n ap pale. Dakò, w a salye mesye a. Ok sè pa m. Ok. Se lè m vin reflechi mesye m pat sipoze fè nèg yo sa non mesye. Pou dabò nèg yo e kouzen m nèg yo ye. Lè m ap reflechi nèg yo e kouzen m yo ye m pat sipoze met nèg yo deyò deyò a minwi nèg yo ale nèg la di e kouzen m yo li ye nan e gade y al gade blan nèg yo fèt vini wi e kongo yo ye yo pa konn anyen. Yo sipoze bagay yo te konn wè nan televizyon, koulye a y ap wè l je klè. Ya m pa t sipoze mete yo deyò konsa poutèt yo di e blan y al wè a. Sa repwoche m anpil wi. Pou mwen sa fè m mal. Lè konsa m pa konn kote yo ye, se nan lari yo ye, kote yo ye. Pou mwen sa fè di sa.